ti koze ak Lynn, machè, ou fè moun k ap swiv ou yo wont. Enfliyansè san enspirasyon tankou w k ap tann TT fè yon pòs pou w reflechi pou w wè si w a fè yon pòs, epi pou w pa wè lòt moun pou w atake se komisè Muscadin, pou an 2025 yon enfliyansè tankou w, ou pa konnen ke lang pa yon baryè de kominikasyon. Lè yo di w prezidan Donald Trump t ap kominike avèk prezidan ris lan Vladimir Putin, nan ki lang ou panse yo t ap kominike? Ou panse se anglè oubyen an lang ris? Lè gen rankont l'ONU, ou wè moun yo chak moun gen yon kas nan zòrèy yo. Poukisa ou panse yo genyen l? Pou an 2025 ou pa konnen lang pa yon baryè de kominikasyon, où sont passées les NTIC, les nouvelles technologies de l'information et de la communication? Ou fè moun wont machè. Ou panse lang se yon baryè li ye pou yon chèf deta? A machè.